peyi, nèg fè sa yo vle ladan l. Ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, kote l jwenn lajan pou l fè inivèsite a? Kote l jwenn lajan? Lachin. Lachin. Ok. Kote l jwenn lajan? On òganizasyon ka fè on demann. On òganizasyon ka fè demann. Wi. Men se on bagay legal. Ki legal? Nou konprann ou di li legal. Pa gen pwoblèm. Jodi a la, sa k ap pase, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kote Jean Bertrand Aristide fè gen tout lajan sa a? Èske l gen anpil lajan? Kòman l pa gen anpil lajan? Kòmsi se yon pòv li ye? Aristide wi yo di w. Jean Bertrand Aristide yo di w wi. Li gen dwa pa pòv, men li pa gen anpil lajan. Kòman sa? Sa w ap di la a? M ap eseye konprann. Donk Jean Bertrand Aristide pa gen kòb? Mwen pa konnen. Mwen pa konnen. M pa konnen. Senpleman. Ou konn sa k bèl la? Lè fanatik Aristide ap pale, yo di ke e nan liv wi, e nan vann liv wi Aristide fè kòb yo. Nan vann liv, nan ekri liv, li fè tout kòb sa yo. Alò, ou wè, lemonn, mond lan gon jan l fonksyone Ezayi, ou wè gon kòb si w genyen, e si w konn sa pou fè, ou gen dwa pa janm pòv, amwen ke ou ta gon gwo kriz maladi, eksetera. Paske gen pakèt òganizasyon, anfèt, m pa konnen, pakèt bank, eksetera, fim, yo la pou ede w konprann kòman pou w envesti lajan w. Mentnan, si w gon minimòm pou w viv, pou w manje, pou w jere, epi w gon seri de kote ou ka met lajan, tou depan de sa w genyen an, ou gen dwa pa janm pòv, e lajan w ap byen mache. An tèm de kòb, e fòk ou veye ki biznis yon moun ap fè, èske se kou moun l ap koupe pou l fè yon seri de biznis, l ap fè yon seri de mache nwa. E mwen m panse se la pou nou ta ale. Apre sa, bon, gen de fwa tou, gen de fwa tou, sitou an Ayiti, yo konn di moun gen kòb, moun pa gen kòb. Paske sa moun nan genyen yo rele lajan an, li pa vrèman lajan. Ou wè sa m vle di w la? Mwen m panse ke gade yon prezidan yon peyi w tou ki nan salte, ki se pa li di. Hein, li di pou ta gade yon nèg ki prezidan, yon ansyen prezidan, yon ansyen senatè, yon ansyen depite, k ap mache sal, ki pa menm ka gen yon ti machin, k ap, non, men sa li lèd. Men tou, gade de nèg ki, ou ta di kòm glouton, hein, ki foure men, alò se la yo konn ap di wi, prezidan toujou son timoun li ye. Minè. Le président est mineur. Wi. Mentnan, kòman, kote prezidan an chita, li pa minis, se pa, li pa gen sinyati, kòman pou l jwenn lajan an? Enben sa. Kòman pou l jwenn lajan an? Ou byen konn kòman prezidan fè jwenn lajan? Ann ale. Al mande Michel Martelly, Jean Bertrand Aristide. Lè prezidan, daprè konstitisyon an, yo minè. Yo pa gen pou reponn devan lajistis sou kesyon lajan ka, yo pa donatè. Yo di se minis yo, se premye minis lan ki donatè. Men, prezidan an ka annik fon kout fil, li di, tande non, bay entèl lajan mwen. E pa gon kote y ap ekri non prezidan an, bay entèl lajan. Pa egzanp, si w bezwen. Men on nèg ki responsab, on minis ki responsab, on prezidan rele w, on minis gen karaktè. On prezidan rele w li di w bay retire tan kòb pou mwen. Monchè, fòk gen kans, fòk gen gason sou ou, fòk ka di prezidan an, mwen regrèt sa pou ou mwen prezidan. Sa pa fèt konsa. Men nèg isi pa konn di prezidan non. Nèg isi pa vle di prezidan non. Paske nèg la ap asire, nèg la ap asire yon de twa zan minis. Ou konprann? Epi l ap asire aryè li. Pou l gen lajan, pou l gen tout yon seri de mwayen. Donk, ant Jean Bertrand Aristide e Michel Martelly, tou de moun sa yo, selon tout konsta k fèt, e yo wè ke yo gen mwayen nan men yo, gen de gwo mwayen. Men gen moun ki di tou, pa rapò a Jean Bertrand Aristide ak pa rapò a Michel Martelly, Michel Martelly te leve nan yon fanmi kote paran l te gen kòb, bagay sa yo. Men, N ap raple pou tout moun tou, Michel Martelly, avan ke li vin kandida laprezidans, li te pèdi yon pakèt kay Ozetazini Damerik. Bankruptcy. Ok. Michel Martelly te pèdi kay. Wi, Michel Martelly te gen lajan, men l te pèdi kay an Florid. Ou t abite Florida. Wi, wi, se te, se te. Afè Michel pa t bon. Afè real estate. Gon nivo Michel vin rive, afè l pa t bon. Afè Michel Martelly te vin pa t bon. Menm lè l te konn gen sipò de Laurent Lamothe. Ok? Men, afè Michel Martelly, te gon moman l te rive, afè l pa t tèlman bon. Avan l antre nan pouvwa a. Pa vre? Ou t abite Florida? Bon, koute, non, men m konnen, nou konnen, nou konnen. Ou konnen prezidan e moun pa w. Bay real estate. Koute, bay real estate se te yon bagay nasyonal e entènasyonal. Ok. Tout moun ki te nan real estate pèdi kòb. Men, lè gran don, tout gwo milyonè pa t pèdi. Atansyon. Ou konnen jiska prezan. Lè Trump, lè yon seri de nèg pa t pèdi, non. Paske yo te gentan wè sa k pral fèt la avan. Paske kay te vin monte. Ok. On wotè. Li pa t gen lòt bagay, se tonbe pou l te tonbe. Ou wè sa m vle di w la? Donk, tout nèg ki milyonè yo, Mikwo Ezayi, tout nèg ki milyonè yo, efektivman, yo te gentan aranje yo. E ou konn ki pizè? Nèg klas mwayèn, moun middle class ki te antre nan biznis real estate la, yo tout fè defisi, yo tonbe. Men, lè bagay la fin tonbe a zewo, se tout nèg ki milyonè ankò ki te vin retounen al achte. Donk, se konsa bagay la te pase. Bon, m panse ke lavi a kanmenm se leson pou moun tire ladan l. Ou pa gen lòt bagay ou ka fè, se tire leson. Tire leson. Lè w biznisman, ou se klas mwayèn, gon jan pou fè l. Ou wè sa m vle di w? Gon jan pou fè l. E souvaman se ou menm ki nan senti an, se ou menm ki ka fè defisi, se ou menm tout bagay ka rive mal. Men, maten an, nou genyen tou pou n al antre nan, Steven, nou genyen pou nou antre nan. Bon, men m t ap swiv, m ap swiv. Ou te vle di yon mo nan sa? M pa vrèman, paske m panse ke genlè Ezayi gen ti bagay nan men li. Wi, gen ti bagay nan men li. Non, mwen m pa gen bagay nan men m. Non, lè m pale mwen menm, gen bagay nan men m, gen afè nan men m. Èske w konprann? M pa gen matyè nan men mwen. Bon, sa fè m pa avanse. Sof ke m te vle felisite Louko Désir. Wi, wi. E nòmalman, enfòmasyon sou Sarkozy a m te gen y a kèlke tan. M pa t janm avanse sou li. Alò, e m ap fè yon survol rapid sou sa Louko te di a. Alò, se an novanm 2016, pandan ke te gen primè nan pati repibliken an, pa entèmedyè de Ziad Takieddine, ki te afime ke te transpòte 5 milyon d'euro an likid de Tripoli a Paris. Libyen yo? Exactement. Wi, wi. An fen, antre fen 2006 e debi 2007. Epi pou l remèt li a Claude Guéant, pi Claude Guéant li menm li remèt li a Nicolas Sarkozy. E Claude Guéant sa a, se li menm ki te minis enteryè. Alò wè, se konsa lajan te travèse al jwenn Sarkozy. Donk yo mete misye an egzamen pou konplisite de koripsyon e dajan piblik etranje. Sètadi kòm ou konnen konplisite de detouneman tou de fon piblik an Libi. Alò se sa, se sa n ap pale la. Alò se de sa ke li ye. Gade pou wè, gade sa. Sa se, men peyi, ansyen prezidan, yo sispekte ke misye ta genyen men l tranpe nan kesyon resevwa nenpòt ki lajan, lajan sal. Men isi, kèlkeswa lajan nèg la resevwa, yo konsidere l kòm lajan pwòp. Men sa nèg bliye, se ke Ayiti siyatè de seri de konvansyon sou kesyon blanchiman lajan. A wi.